Jodi a nou avèk Mèt Kato nan kay la la, yon jèn gason ki fè anpil efò nan lavi li, e jounen jodi a li pase bay bakòp li avèk sèvis ke NOK Service Plus bay nan NOK Barbershop. E Mèt Kato, se yon plezi pou nou resevwa w nan NOK Barbershop. E nou remèsye w pou pasaj ou, e kòman sa ye pou ou? E NOK, e jan w di l lan, moun konn sou non Mèt Kato, men mon vrè non se Mèt Fritz Junior Metellus. Yo konnen m sou non Jiji Kato. E NOK, m santi ke pou hit aktivite w la fè sou Facebook, sou rezo sosyo yo, m te sipoze pase deja. Men jodi a se yon fyète pou nou, etan jèn gason parèy nou, k ap fè efò, ki chwazi pa kite peyi a, w ap viv nan peyi a menm jan ansanm avè nou, menm jan nou pa abandone, nou pa kouri kite peyi a, nou kanpe la, trè solid, n ap fonksyone, m wè m te sipoze la ansanm avè w deja. Ok, se nan optik sa m di jodi a, fò m koupe cheve m, m gen aktivite m ap fè, e pandan ke m gen aktivite m ap fè a, cheve m sipoze koupe nan lakay NOK, pandan ke mwen ap fè tout hit sa, alò m vin wè sa k gen nan kay la tou. E sa l ye, nou remèsye w pou nivo konpreyansyon Mèt Kato. Etan done ke yè swa m ap gade bèl travay ou fè nan kominote a, e èske moun yo p ap di ou gen yon ide politik, paske lè yon jèn ap fè tout efò sa, ou konnen, y ap ba w tout kritik e tout pawòl ap pale sou ou, men kòman w ap konsevwa sa? E NOK, pou m reponn ou kesyon sa, m panse ke si w ap tande sa moun ap di pandan ke w chwazi viv nan peyi a, depi timoun ou toujou di sa peyi a ofri w, men nou menm tou fò n wè sa nou ofri peyi a. Di ke gon ide politik, pèsonn pa ta ka retire ide politik nan tèt mwen. Dayè m konn patisipe nan politik deja de fason endirèk. Men, si yon moun met nan tèt yo ke m pral kandida, oubyen m gen yon ide kandida, yo mèt retire sa nan tèt yo. Jis mwen mouri, sa p ap pou mwen. M pa di ke m pa ka benefisye yon pòs, yon pòs nominatif. Men yon pòs elektif, se pou Junior, se pou Mèt Kato, jamè. Dakò Mèt Metellus, sa w di a li gran e m rete kwè ke moun ki te gen mit sa nan tèt yo ap kòmanse soti depi piblikasyon videyo sa. Men kisa w fè pou ede timoun sa yo? Paske lè nou gade pil timoun nou wè w ap bay manje, timoun k ap jwe foutbòl, sa mande anpil èd. E Eloga, m ap reponn ou pou m di w byen, gon ansanm de timoun, menm si w jere yon sèl fwa, ou jere de fwa, li gon kou. E m ap tou pwofite remèsye tout moun ki ede n nan mouvman an, ki kontribiye pou nou rive la kote nou ye jodi a. De menm, demen, si Dye ve, mèkredi an, nou gen yon bèl aktivite n ap fè nan lokal DJ Escalba, kote ke n ap resevwa tout timoun, n ap fete ansanm avè yo, n ap mete yo an valè, n ap akonpanye yo, n ap mete yo la pou yo jwe, pou yo manje, e n ap envite tout moun pou yo vin gade kòman timoun yo, kòman timoun dwe viv pou jou sa a. M pa konn kòman l ap viv lòt jou, men pou jou sa a, timoun yo sipoze alèz pou yo jwe, pou yo danse, pou yo benyen ansanm nan pisin, epi pou yo manje ansanm, menm jan tout gran nèg ka manje lakay yo. E pa gen nivo klas ladan l, pa gen nivo etid ladan l, pa gen relijyon ladan l. Se sa k diferansye nou, ou te mèt vodouyizan, ou pwotestan, ou katolik, ou kretyen, ou payen, sa pa pou nou. Lesansyèl, se ke nou gon ide, ide ke n genyen an, se ankouraje timoun yo rete nan peyi yo, montre yo ke se pa sèl chemen tou ayewopò Tousen Louvèti ki ka mennen yo vè la reyisit, ke rete nan peyi an tou ka ede yo, yo ka reyisi nan peyi a, menm jan m fè l, menm jan w fè l, menm jan Moy pastè fè l, menm jan Manno Sawonn fè l, menm jan anpil lòt nèg fè l, menm jan Johnny Blanc Breville fè l, menm jan anpil lòt nèg fè l, yo rete nan peyi an, yo fonksyone la, yo te ka pati tou. Yo gen mwayen pou yo t al Brezil, Chili tou, men yo chwazi rete, sa se yon bagay ki, se trè ankourajan ke moun sa chwazi ret nan peyi yo pou yo ede peyi yo. Men kisa n fè deja? Nan mouvman an, nou ankadre. Nou vle ankadre timoun yo. Men, la sèl choz ke m ap di w, ide a, a 100 sur 100, menm a 50 pousan poko reyisi. Se pa sa ke m vle. Se pa nan foutbòl la m vle sèlman. Men foutbòl la se yon, li trè stigmatizan kòmsi ou, li ede w reyini timoun yo, paske tout timoun renmen foutbòl. Men, lesansyèl, se aprann timoun yo travay. Fè yo kwè nan travay. Menm jan ke m kwè nan travay, Menm jan ke ou kwè nan travay, menm jan anpil lòt jèn kwè nan travay pou yo reyisi, se m ap aprann yo kwè nan travay pou yo pa mete tèt yo, mete lespri yo ke se moun laba ki pou voye ba yo sèlman, malgre ke tout sa n ap fè an Ayiti se moun laba pou ede nou. Men, an Ayiti gen anpil potansyèl. N ap chèche anpil talan, gen anpil bagay ki ka fèt an Ayiti. Jodi an, tout moun te ka fè yon ti jaden dèyè lakay yo. Tout moun te ka plante yon pye bannann, tout moun te ka plante yon pye kokoye, tout moun te ka plante yon pye mayi. Men si n pa fè l, nou ret tann se lòt bò n ap fè l, dola ap toujou moute. Paske nou achte twòp, nou konsome twòp aletranje. Men se vre pa gon, se yon agrikilti de sibzistans, pa menm gen mwayen pou nou manje pou tèt nou, men chak moun te ka fè yon ti bagay, w a diminye kou a. La, timoun yo la, n ap wè kòman n te ka ede yo avanse nan sans sa a, pou n konn kisa pou n fè, pou n konnen kòman Timoun sa yo, n ap aprann yo renmen peyi yo, ede peyi yo, ede peyi yo pou yo konnen kisa y ap regle. Ou konprann sa m di la, Yoka? E nan sans sa ke mouvman sa, nou mete l sou pye, e demen se fèt n ap fè, n ap montre timoun yo kote ke yo sipoze pran plezi yo, yo gen dwa avèk plezi an, yo gen dwa avèk lwazi, yo sipoze jwenn yon akonpanyatè, yo sipoze jwenn akonpanyman, e yo jwenn yon moun, m ofri yo tèt mwen ke m vle akonpanye yo, m vle avanse ansanm avè yo. Dakò, dakò, men si yon moun ta vle ede bay patisipasyon pa l nan mouvman an, èske sa posib? E, m panse ke mwen menm sèl pa ta ka kenbe mouvman an. Gen anpil moun ki ede nou. Paske kou wè m ou wè kabinè e Mèt Kennedy. Kou wè m ou wè Ogambo. Kou wè m ou wè anpil lòt moun ankò. Kou wè m ou wè Vèlan. Kou wè m ou wè fanmi Metellus. Kou wè m ou wè fanmi Ilèsen. Kou wè m ou wè Gaspard Daphné. Kou wè m ou wè Dodo. Tout moun jan kategori de moun sa yo, yo ede nou. Kou wè m tou wè Fabien ki aletranje, kòm dyaspora, menm si l pa nan gwo peyi, men ki ede nou anpil nan mouvman an. Ki trè konpreyansif, ki trè dispoze pou nou, ki ede nou. Sa vle di gen anpil moun ki ede m. Si moun vle ede m toujou, mèsi. Nou gen Cheri Foot nan sid ki ba nou bakòp tou, ki vle envite nou nan pi gwo aktivite ke komin nan, ke nou gen nou pou n ale nan aktivite Okay nan mwa out lan. Sa vle di bagay yo pa fasil. E si l ta pou mwen sèlman, l ap difisil e l t ap enposib. E men avèk volonte e detèminasyon, avèk kwayans anpil lòt moun gen nan mwen, lè m di yo m vle fè tèl bagay, yo di nou pa ka bay anpil non men sa n ap bay. Mwen menm tou, kòm mwen pa fè l a bi likratif, mwen prè, sa k manke a, mwen mete l. Bondye ban m mwayen, Bondye ban m ti kapasite, m pa gen anpil responsablite sou tèt mwen, sa m ka fè a, m fè l. E nan sans sa a ki fè yo tout sa n ap fè li grandyoz epi li toujou yon reyisit. Dakò e mèsi Mèt Metellus pou entèvyou a e nou espere se pa yon dènye fwa w ap pase nan NOK Barbershop e nou swete w siksè nan travay sa w ap fè a se pa yon travay ki piti w ap jwenn anpil moun ap gade w sou kote ap di se kòb w ap fè men poutan se pa vre ditou paske Mwen menm NOK Service Plus nou se 2 moun ki nou se 2 moun ki angaje nou nan batay sa, ede jèn avanse, chache travay pou yo e fè des aktivite pozitif avè yo. Monchè kenbe la pa lage. Nou pa konn si w gen yon dènye bagay w ap di. NOK, nou pap moli, n ap kenbe. Dayè pwofesyon nou se avoka, nou pa pè, gen anpil bagay ke n pa pè yo. Ilèvrè ke nou envesti endirèkteman nan biznis pou n ka ogmante sa n genyen legalman. Malgre avoka gen dwa pa ka fè biznis, men endirèkteman nou envesti nan biznis. Ok? Men, e NOK m ap asire w ke ou mèt kwè nan sa, pawòl moun nan lari, lè rimè pa ka fè nou dekouraje. E m ap tou pwofite envite w nan aktivite a de si Dye vle, paske Prezans ou ap enpòtan. W ap mete nou live, nou konnen pèfòmans ou, nou konnen kapasite w, w ap mete nou live, epi ap plis moun a wè aktivite an, plis moun a pote kout men avèk aktivite sa a. E pou m di w byen, NOK, se mwen pou remèsye w dèske w asepte ba nou bakòp sa ou ba nou jodi an, e mwen espere ke sa m vin chèche jodi a la nan kay la, e fè yo ban m bon tyas. Pa gen pwoblèm, Mèt Metellus, se te yon plezi. One love.